Ayiti, nou pase Babad, depi Babad, epi nou antre Giyàn. Epi nou tcheke nan èpòt Giyàn nan, yo mete yon so sou paspò nou ki valide pou 6 mwa. Yo mete yon so ki valide sou paspò nou, yo di ke n ka fè 6 mwa nan peyi yo a. Epi nou te gen rezèvasyon otèl nou, pandan nou debake nan otèl, epi gade n gade, lapolis debake sou nou, yo arete nou. Jiskaprezan, yo pa janm di n poukisa yo sezi paspò nou. Yo pran afè nou, mwen menm pèsonèlman, yo pran kòb mwen ki te nan malèt mwen, yo pran kas telefòn mwen, yo pran tenis mwen. Kote yo mete nou? Yo mete nou nan sant sikatri, kote yon dal moun fou, kote dlo n ap benyen yo pa efikas ditou, manje n ap manje yo ke nou pa abitye avè yo, ke nou pa renmen yo menm. Bon, my name is Ziad Shad. Lòt moun ki te ansanm avè nou yo, bon, yo kouche, gen ki kouche yon lòt kote, paske yo strese, sa k ap kriye, ou konprann? Sa vle di, pa tout moun ki gen kran ki pou parèt devan kamera, paske yo pè kòmsi pou non yo pa fè yon, pou vizaj yo pa parèt sou rezo sosyo, nou konn kòman rezo sosyo a ye. Bon, de tout fason, tout moun nou la, nou anfòm, men kanmenm, lesansyèl sa n plis bezwen, nou plis bezwen ke yo libere nou, paske nou pa konn poukisa nou la. Poukisa yo kenbe nou? Ou konprann? Lesansyèl, kondisyon n ap viv lan li pa bon. Malgre yo bezwen chanje kondisyon n ap viv lan, men se pa la nou vle rete. Nou jis bezwen paspò nou pou nou lib. Paske nou gen kòb nan men nou pou nou peye otèl, pou n fè wout nou vle, pou n fè tout sa nou vle, ou konprann? Nou bezwen paspò nou jis pou nou alèz, pou n fè wout nou vle. Oke? Sa se yon moun fou ki bò kote nou la, w ap gade la. Sa se, li rele Young. Young. What is your name? What is your name? Yan Chara. Sa vle di sa son moun fou yo mete bò kote nou. Pa ti moun fou, moun fou sa tèlman renmen nou, se bò kote nou li rete sèlman. Ou konprann? Sa vle di, sitiyasyon vrèman delika. What is the reason you are here? My parents, my mother, my father, my sister, my brother, my cousin, my family. I went come back see my family. Thank you so much. Yeah. Si w ka gade kondisyon yo mete nou dòmi, al di men ki kote n ap dòmi, yo, etandike nou menm nou rantre legal, nou gen yon paspò nan men nou, nou gen yon so nan men nou ki valide pou 6 mwa, mwen nou pa wè pou ki rezon yo mete nou nan sans sa a la. Moun k ap di nou pa nan prizon, se nan prizon nou ye, paske depi w wè yo mete w yon kote ou pa ka pale avèk fanmi w, sa vle di ou pa ka kòmsi soti deyò si w bezwen achte yon bagay, Se prizon li ye, ou konprann, depi w ap rive bò baryè la, yo gentan di w bak, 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 sa vle di e nan prizon ou ye, ou pa ka fè anyen menm. Sa vle di nou nan prizon, nou bezwen paspò nou jis pou nou kontinye e wout nou. Sa n ap mande, n ap mande paspò nou. Nou bezwen paspò nou, paske yo prive n de libète. Nou bezwen paspò nou. Paspò nou yo pran, nou bezwen l. Paspò nou, nou bezwen paspò nou, n ap di sa chak jou.